Bonjou tout moun, map di a nou chak ki la ki konekte, byenvini sou Nadi News, kote chak mo soti nan kè. Jodi an se 3 jiyè 2025, e sijè n pral pale an se konfyans nan tèt ou. Nou pral wè kisa konfyans lan ye, kisa ki koz ou pa gen konfyans nan tèt ou, e kòman ou ka vin gen konfyans nan tèt ou. N ap pran yon ti poz, n ap tounen touswit. Mwen retounen, ann ale ansanm. Konfyans, kisa l ye? Konfyans nan tèt ou, se pa lè w fè gwo bri, mete bèl foto sou rezo, ni se pa lè w fè moun panse ou gen tout bagay. Men pito, konfyans se lè ou konnen ki moun ou ye, menm lè pèsonn pa oblije di w bravo. Se lè ou leve chak maten, menm si w pè, menm si w dekouraje, ou di tèt ou, Mwen pa fin oke, men mwen pral eseye. Se sa a ki fòs ou. Pou mwen menm, yon moun ki pa gen konfyans nan tèt li, se tankou yon moun k ap respire men ki p ap viv. Se tankou yon moun k ap bwate, k ap zoukoutap sou wout lavi a. Se vre, gen anpil bagay ki ka koz yon moun pèdi konfyans nan tèt li ou pa fè tèt li konfyans ditou. Pa egzanp, moun ki rayi w pou jan w ye, pou fason w ap viv. Moun ki fè w santi w pa anyen nan pawòl y ap di pou yo rabese w, pou yo minimize w, e sa kèlkeswa efò w fè. E genyen, yo konn di w move pawòl pou blese w depi lè w timoun e w grandi avè l. Men m ap di w, tout sa yo pa defini moun ou ye tout bon an. Se pa sa yo di yo ou ye. Se pa sa yo di yo ki fè w respire chak jou. Men se pito sa ou chwazi kwè sou tèt ou a ki enpòtan. Men kèk bagay k ap ede w viv ak konfyans. Men sa w ap fè pou mwen. Aprann pale ak tèt ou ak respè. Kisa sa vle di? Pa janm di tèt ou, M pa bon. M pa janm reyisi. Se toujou mwen menm ki pèdi. Men, fè ti egzèsis sa a pito. Di tèt ou, M ap aprann, m ap grandi, e m ka eseye ankò. Pa fè tèt ou wont paske w ap soufri, oswa paske w pa fin rive. Rete dous ak ou menm. Di tèt ou, M ap fè pi byen chak jou. Pa konpare tèt ou ak pèsonn. Di tèt ou, M gen valè pa m. M ap mache sou wout pa m ak limit pa m. Fòk ou fèmen zòrèy ou ak tout sa ki pa ka konstwi. Nan lòt sans, pa koute bagay mal moun ap di sou ou. Kote ki pa gen pozitivite, rale kò w. Pa bliye, chak ti pa w fè, se yon batay ou ranpòte. Di tèt ou, mwen pa bezwen pèmisyon pèsonn pou m briye, mwen se limyè. E pou m fini, m ap di w, chak jou k leve e w wè, sonje se yon opòtinite pou ranmase tèt ou. Pa janm bliye, tout moun se moun, men tout moun pa menm. Ou gen valè pa w, ou pa bezwen imite, ou pa bezwen konpare. Se tèt ou pou respekte an premye. Se te Nadi News, chak mo gen sans. N ap tande demen avèk èd Bondye.